M ap gen jistis mwen? Oh, mezanmi, m pa ka konprann bagay sa. Bon, sitwayen, kòman w ye la? Monchè, zanmi m, nou la wi, frè m, nou la. Monchè, depi lòt jou la, m tande gon ensidan k pase nan kay la la. Sa k pase la? Radyo Pèp la vin jounal, vin gade sa k pase la. Monchè, se samdi swa, zanmi m. Samdi swa, nèg yo vin la, yo antre la avèk doum yo, yo antre avèk bokit, avèk soga. Ou konprann? E aprè yo boule sandal mwen, epi nèg yo vin la, yo kase latrin mwen, yo pran tout kaka k anndan l. Mwen, m mande jistis. Mwen mande jistis. Paske fò m jwenn jistis, paske m pa ka yon malere pou m rete 12 an m konstwi sa. Hein? Sa w ap gade pou wè l fèt an do chamo. M konstwi sa pandan 12 an, nèg yo vini yo kase l, yo bwote kaka. Men, a kilè bagay sa pase la? Ou te prezan lè sa? Monchè, se bon. Bagay sa m pa ka pale, m pa konprann, m pa konprann pèp sa menm. M pa konprann, m pa ka konprann bagay sa. E nèg yo vin la, nèg yo vin la, gen vin a sitwon avèk piman nan men yo. Ou konprann? Avèk bokit nan men yo, vin a sachè, yo bwote kaka. Men, etan done ke ou, e Radyo Pèp ap filme w la, e kisa w ka di gouvènman Jovenel la pou ensidan sa k pase lakay ou la? Monchè, mwen bon m di w bagay, se toutafè nòmal. Antanke sitwayen, se m fè 12 an ap travay, m ap peye taks, m ap peye DGI. Hein? Hein? Mete w nan plas mwen zanmi m. Mete w nan plas mwen zanmi m. Pou m gon bagay konsa pou zanmi m fè, pou zanmi m, fanmi m fè bezwen li, yo kase kaka. Yo kase l. Men kounye a li vid nèt, kounye a li vid nèt. Monchè, jiska prezan w ap pale a la, m pa konnen ki, pase m di w m fè 12 an ap konstwi l. Se yon bagay ki plen. Nèg yo bwote l wi. Yo bwote kaka a. Mezanmi. Jiska prezan w ap pale la, m pa konn si kote yo fè kaka a, ki kote yo enstale kaka, ki kote y al ak kaka, yo pran kaka. Enben bon, kisa w ta renmen la pou m fè pèp la tande? Kisa w ta renmen yo fè pou ou la menm? Mwen m ap mande, bon, ou mèt lage m sou Facebook si w vle wi. Mwen m ap mande pèp Facebook, se fè m jistis mwen pou nèg yo tounen kaka m back again. Ay, se sa m ap mande mwen menm. Men oke. Men pa gen pwoblèm zanmi m, m remèsye w anpil paske m wè w ap fè yon gwo travay nan peyi a, se jounalis ou ye nou respekte w anpil, men silvouplè fè mesaj la pase mwen pou nèg yo degaje yo, pou yo replen kaka m ban mwen ke m ap konstwi pandan 12 ans.